Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Panosty Banso, batè e konpozitè e chantè byen antandi. Mwen se manm PALE ki se Podium Adoration et Louange à L'éternel. Mwen vin pale avèk ou pou mwen swete ou yon bòn ane pou 2021 an. Kòman ke mwen menm mwen vle swete ou pou pase yon bòn ane 2021? Se nan lapè, nan lajwa, nan gete, e ke tout sa ou te pèdi pou 2020 an, pou genyen li nan 2021 an, pa rapò avèk fason w ap fokis sou sa w vle e sou sa w vle reyalize. Bonjour tout le monde, non pa m se Résilien Carmesita, manm PALE, ki se Podium Adoration et Louange à L'éternel. Mwen pote yon konsèy pou nou pou ane 2021 an, ki se, rete dan lapriyè, rete dan la konsekrasyon avèk Bondye, e nou viv nan lanmou youn pou lòt, konsa, Bondye li menm li va pran plèzi nan sa. Shalom shalom. Victory belong to Jesus, victory belong to him. Bonjou tout moun, kòman nou ye? M se Frantz Joseph le chanteur, manm PALE ki se Podium Adoration et Louange à L'éternel. Konsèy pa m pou nou se mache nan viktwa, mache nan solidarite pou ane 2021 an. Hello, kòman nou ye zanmi m yo? Mwen se Stanley SPN, lead vocal PALE, ki se Podium Adoration et Louange à L'éternel. Mwen pote kèlke konsèy pou nou. Se de ke nou fikse je nou sou Jezi e ke nou viv nan lapè, nan linyon youn pou lòt. Pa bliye ke nou se yon sèl kòd fanmi, renmen youn lòt. Ay! Bonswa tout moun. Non pa m se Mickerson Louis, mizisyen PALE. PALE ki se Podium Adoration et Louange à L'éternel. Anfèt, nou tout pa ka di nou sot pase yon bon ane 2020, paske te gen anpil tristès, anpil plè, anpil kè sote, anpil strès. Men l posib pou n pase yon 2021 an byen, yon bèl 2021. E kòman n kapab pase yon bon 2021? Se nan solidarite. Si nou solidè youn ak lòt, si nou yonn soutni lòt, si nou yonn ede lòt, si nou yonn pwoteje lòt, e m panse nou kapab pase yon bon 2021 sou la puissance du Dieu Tout-Puissant, paske san Bondye, w ap ka fè anyen bon, anyen p ap posib.